cheri, sa k pase menm? Ou fè m vin nan kay la jodi a, m kontan wi. Mwen anfòm, ou konnen. M ta vle wè w, m fè w vini, Maria pa la. Tèt chaje menn. Ou kwè si misye ta vin jwenn mwen la l pap fè bri? Li pap vin jwenn ou. Tèlman bèl menn. So, m renmen ti kout peny ou fè a wi. M konn sa, m konn sa. Cheri, felisitasyon menn. Ou bèl anpil menn. Ou wè, bon. Jodi a la nou pral byen pase wi papi. M ta sipoze vin nan kay la la chak jou wi. Paske tèlman. Ou konnen l pa sòti chak jou. E pa chak jou l sòti, m oblije. Bon, bon, blò. Li se yon blòdè li ye, ou kòm misye ap renmen fòm tèt mwen. Li pap jwenn ou la, li pap jwenn ou la cheri. Si misye ta vin la, sa w ap di l? Li pap jwenn kouzen m. Kouzen w? Frè a pi bon, si w di l frè a, frè a pi bon cheri. Non cheri, li konn tout frè m yo. E vre? Li konn tout frè m yo. Ebyen cheri, so. Kouzen lwen. Bon m fon ti anbrase bebe. Woy mon amour. Baby, cheri, gad bagay la bon, fò pou bagay mwen cheri. Oh! Sa sa ye la? Ah cheri, e kouzen m nan te vin wè m. Kouz. Kijan kouzen nan ou chaje kouzen? Wi kouz, wi kouz, wi. Kouzen m li ye. Kouz wi. Kouzen m li ye. Chak m sot nan kay la nou toujou ap mennen ekip moun vin nan kay la tout sou kouzen kouzen. Kouzin ou konn mennen lòt moun la kouz. Non non. Kijan kouzen? M pa ka nan bagay sa menm. Kouz. Kouzen m li ye. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Ebyen kouz m ale. Pa gen pwoblèm. Kouz. Pa gen pwoblèm. M ale wi kouz. Kouz. Ebyen m ap antre a nyès. M ale kouz kouz. Kouz. No, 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 no. Oh!